Ok, m di nou bonswa, se Pierry Jean, Ayiti, anviwònman, devlopman. Donk aprèmidi a, mwen nan yon vizit nan yon jaden, yon jaden toutafè espesyal. Se nan premyè seksyon ke mwen ye. E ou gade yon bèl anviwònman. Gade pou wè, nou nan yon bèl anviwònman, gade mango, tout kalite mango, zaboka an flè. Ou kapab fè yon ti bouje l, fè yon ti bouje sou anviwònman an. Kounye a la, kote ke mwen nan yon jaden. Men nan ki jaden l ye. Donk se sa pafwa, fò w kite zòn lakay ou pou fè le deplasman vin gade kòman sa ye. Nou konnen ke premyè seksyon se yon seksyon ki gen agrikòl. Kote ke moun yo travay tè anpil, paske moun yo, kisa yo benefisye, yo gen kanal la, yo gen kanal dirigasyon, kanal Damzak la, ki kapte epi konduit la fèt, ki awoze tè nan plèn yo. Donk vizit mwen mennen m aprèmidi a nan yon jaden. Men ki jaden ke li ye? Nan yon jaden, si n kapab wè l la, men, m ap gade jaden an, donk nou menm nou kapab idantifye l. Men anpil moun kapab di se pwawo, gen kapab di se zonyon, gen kapab di otrefwa se siv. Men nou nan yon jaden, yon jaden kote ke pwodui sa li bon anpil anpil pou sante moun. E pwodui sa nou pral prezante w la, li nan menm fanmi avèk lay, li nan menm fanmi avèk echalòt, li nan menm fanmi avèk pwawo. Donk se konsa sa ye, se la ke nou vini aprèmidi a. Nou vini, men m vini nan yon jaden, se yon jaden ki se yon jaden yon pwofesè, yon konfrè e yon fanmi tou. Donk m vin rann vizit, li te pale m de jaden an. Kounye a, m twouve ke li nesesè, li enpòtan pou m vin rann li yon vizit, pou m vin ankouraje l tou. Paske mwen menm tou, mwen nan domèn agrikilti la, m nan domèn elvaj la, e zanmi sa, konfrè sa, fanmi sa, li nan domèn elvaj, li nan domèn agrikilti, se yon jèn ki genyen anpil, anpil foug, anpil, anpil detèminasyon pou sa ki rele anviwònman, pou sa ki rele devlopman. Dayè, li gen yon fòmasyon, nou kapab di, de baz nan domèn syans de la tè, nan domèn agwonomi an. Donk, se sa, li pa rete sèlman nan sal de klas, men li kite sal de klas, li vini nan tè a. La terre, c'est la mère des récoltes. Donk, se konsa, donk nou pral fè yon ti koze talè konsa avèk gran mesye sa, donk k ap fè yon travay enpekab nan kesyon anviwònman, nan kesyon anviwònman, nan kesyon jaden, nan kesyon agrikilti, nan kesyon elvaj. Donk, talè konsa se pral yon sispens, m pral vini avèk prezante w zanmi an. Donk, pandan se tan, nou fè yon ti vizite, fè yon ti gade, gade anviwònman. Tout plenn nan la, se jaden ki la sèlman. Nan tout plenn nan la, se jaden. W ap jwenn, gen jaden kalalou, gen jaden fèy, gen pwa, gen pwawo, gen pwavon, gen tout kalite bagay. Gade yon anviwònman, gen oliv, gen mango, gen tout kalite bagay nan anviwònman. E nan zòn sa ke nou ye, kòm m di w nou ye, se nan premyè seksyon, espesyalman nan lokalite ki rele Mèlsan. Tou pre m nan la, gon bèl jaden tabak. Anpil moun ta renmen wè tabak, yo pa konnen l. Yo pa konnen tabak la, yo pa wè fèy tabak la, yo pa wè devlopman tabak la. Donk, n ap pèmèt moun yo tou viv men sa k tabak la, men tout etap ki genyen ladan. Men, sijè nou aprèmidi a, objektif nou se vin vizite yon jaden. Talè konsa, nou pral pale plis sou kesyon jaden sa, sou kesyon pwodui sa ki nan tè a e ki gen yon enpòtans kapital pou sante moun. Donk se konsa sa ye, talè konsa mwen pral fè ti koze avèk mèt jaden an, mèt jaden se yon sispens. Donk rete branche, rete konekte epi tout bagay ap vini e ou pral satisfè. Woy, atansyon, m ap fè dezòd. Donk se konsa, m ap gade yon bèl anviwònman, gade yon bèl jaden, yon bèl jaden ki genyen. Sa se yon bèl jaden ki genyen. N ap gade sa, yo siyone tè a, sa se yon mayi. Sa se yon mayi. Donk sa se tabak ki genyen. Antouka, sa se melon. Ainsi de suite, la gen kalalou ki mande sakle. Ok, enben, n ap vini talè konsa. Oh, kòm m te di nou, m nan vizit nan premyè seksyon, espesyalman, se nan plèn nan ke mwen ye la, la plèn ke mwen ye, m ap vizite jaden. Men espesyalman, m vin nan jaden yon konfrè, pwofesè, non sèlman nou konnen ke li nan ansèyman, men li anbrase e sa ki rele agrikilti la, sa ki rele elvaj la. Donk, mwen la, m nan jaden l, epi nou pral koze ansanm avè l. Bonswa, Wilsam. Bonswa, Mèt Pierre. Kòman w ye, kòman w ye, kòman w ye? Nou la, n ap kenbe, n ap frape. Ah, monchè, deja m felisite w, donk m nan vizit lakay ou la, se nan laplèn nan m ye la, kote ke m vin vizite jaden. Kòman w ye, kòman w ye? Men, ou soti nan jon, donk ou nan plèn. Donk sa k stimile w etanke pwofesè pou w antre nan domèn agrikilti la? Anfèt, kite nou fè yon ti rale. E apre etid klasik nou, nou te twouve nou nan syans de lagronomi, kote ke nou te pasyone de aktivite agrikòl yo, epi nou pa rete sèlman nan kesyon agronomi biwotik, men nou te twouve li bon e nesesè pou ke nou te twouve nou nan latè, epi pou nou te pratike e mete yon seri de bèl jaden sou pye. Donk se byen ou di ou pa te rete sèlman nan yon moun k ap chèche travay de biwo, kòm anpil anpil agwonòm yo fè, yo plis chèche, ap chache yon travay de biwo avèk ONG pou yo fè lajan, men ou menm ou te jije mete men w nan tè a. Deja ankò yon dezyèm felisitasyon. Donk pale m de un petit peu de eksperyans ou nan domèn agrikilti la. Kòman sa te ye? Kòman ou te kòmanse avan ou te vini nan pwodui sa ke m vin vizite avè w la pou nou pale de li? Byen. Anfèt, an 2019, nou te kòmanse avèk jaden pwa anba nan plenn nan. Kòm ou konstate, nou pa sèvi sèlman avèk dlo lapli a, nou itilize dlo kanal la kòm yon resous, kòm yon richès pou nou kapab fè agrikilti pandan tout peryòd yo. An 2019, nou te fè premye eksperyans nou isi nan kesyon jaden pwa e nou te reyisi. Nou jije bon e nesesè pou nou kontinye avèk menm aktivite sa a, paske nou wè li rantab. Ane sa a, nou deside pou nou pa rete sèlman nan pwa, men nou lage kò nou nan zonyon kòm ou kapab konstate. Ok, donk ane a ou lage kò w nan zonyon, zonyon. Ok, donk se byen, se byen, se byen. Yon twazyèm felisitasyon. Donk n ap avanse, ane a ou fè esperyans, se nan pwa. Men pou yon moun vin la, vin fè jaden nan plenn nan, ki kondisyon? Paske se pa, ou pa pwopriyetè, men kòman ou gen espas sa a pou w rive fè jaden an? Kòman ou genyen l? Premye kondisyon, moun nan bezwen konnen ki jaden ke ou pral mete. Dezyèm kondisyon, ou konnen ou pa kapab fè jaden san tè. Isi a, gen 2 ou 3 kondisyon. Sa pral depann de ou menm. Premye kondisyon, ou kapab fè fèm. Dezyèm kondisyon, yon moun kapab ba ou sosye. Twazyèm kondisyon, ou kapab travay pou yon moun. Men nou menm, nou pa t rete sèlman nan travay pou moun e chèche sosye, nou chèche fè fèm epi nou vin travay. Dezyèm bagay nou kapab ankouraje yon moun k ap vin travay isi, ou pa sipoze vin travay sou de pye w. Fòk ou gen yon veyikil pou w kapab fè va e vyen. ki pral rann tach yo plis aksesib. Ok. Donk m konprann, men ou menm nan ki, ou pale m de jaden asosye, ou pale m de fèm, nan ki kote ou ye ou menm la? La nou menm nou fè fèm. Nou fè fèm, konbyen ane? Nou gen fèm 3 zan la. 3 zan sou konbyen sipèfisi? Sou 2 sèzyèm. 2 sèzyèm, donk se sou 3 zan. Donk pa lapèn ke m bezwen ale kòman sa rete donk pèso, an tèm de negosyasyon ke w te fè avèk pwopriyetè la. Donk lesansyèl, ou menm menm la, m ta vle vin nan plenn nan, m ta vle plante mayi, paske m nan domèn elvaj, sitou m nan domèn avikilti la, kote ke m nan poulaye, m fè elvaj lòt zwazo tou, si m ta bezwen plante yon 2 sèzyèm, 3 sèzyèm mayi, donk ou deja kapab fè pon pou mwen. Pon. Ou kapab fè pon, ou fè kontak pou mwen pou m kapab jwenn tè, pou m plante. Wi, anfèt, ou konnen bagay yo, yo pa osi fasil paske agrikilti a vin tounen yon aktivite ki trè rantab e tout moun ap kouri dèyè l. Se ki fè ke tè yo, yo vin trè ra. Pou jwenn yon tèren isi, chè, fò gen marenn ak parenn. Fò gen marenn ak parenn. Ok. Men pou mwen, m panse l p ap twò difisil non. Si m ta fè gade mè 100, sou chak 100 fanmi, omwen gen 10 omwen pitit yo te pase e m te pwofesè yo wi. Omwen 10 pousan wi. M panse ke sa se yon bagay ki te ka fasilite tach la. E m panse wi, bon, se sa n panse, se sa n panse ke anpil paran konnen nou. Donk si nou ta vle antre, m konn se bagay yo pa fasil, men m panse ke nou t ap jwenn posibilite pou nou te kapab fè jaden pa nou la. Donk kòm m te di nou nan kad la, jodi a mwen la, jodi a se 21, n'est-ce pas? Wi, jodi a se 21 mars 2025, kote m ye la nan premyè seksyon espesyalman, on est dans la localité de Mersan, on est en train de visiter un jardin. Et le jardin, c'est bien un jardin de d'oignons? Oh, un jardin d'oignons. Ben, ok. Kòman eksperyans lan ye, ou te plante pwa, kòman sa te ye? Avantaj, enkonvenyan? Paske nou konnen ke dans tout investissement, il y a, gen risk ladan. Ki pwoblèm ke w rankontre? Pale m ti pe de mendèv la, kòman sa ye? Èske ou bezwen dlo tou pou jaden yo? Kòman sa ye pou dlo a? A tèl pwen m konnen nan epòk sa a gen jaden. Èske gen yon orè ki etabli pou moun jwenn dlo? Men kòman sa ye? Kòman moun k ap travay yo, kòman yo òganize yo pou dlo a? Kòman mendèv la ye? Pa egzanp, pou saklaj, pou repikaj, kòman sa ye? Trè byen, Mèt Pierre. Anfèt, tou kòm lòm, ou konnen plant lan li bezwen dlo pou li kapab sivi. San dlo, plant lan li menm li pral dezidrate e ou kapab swa anrejistre lamò ou dimwens ou kapab anrejistre yon chit nan donezon. Pou mendèv la, li pa egzòbitan, mendèv la li evalye a anviwon 750 goud jounalye. De quelle heure à quelle heure? Konbyen? 8 è a midi. 8 è a midi. 8 è a midi. 150 dola. 750 goud ayisyen. Ok. E pou kesyon irigasyon, anfèt gen yon orè ki bati pou kapab jwenn dlo a nan lè ou dwe jwenn li. Sa ka rive ke nan lè jaden an bezwen dlo a, se pa lè sa orè la li menm li vini an favè w. Ok. Kounye a kisa ou pral bezwen tann? Ou pral bezwen tann orè a li vini an favè w. Lè sa a, plant lan kapab gentan anrejistre sa ki rele dezidratasyon, sa ki kapab koze yon chit nan randman an. Men, pa bò isi, dlo a li pa two difisil paske kanal la li pa twò lwen avèk jaden an. Men gen de lè tou, lè tout moun bezwen dlo a ansanm, sa konn fè ke ou pa kapab mouye a tan, ou dimwens ou pa jwenn kantite dlo ou dwe jwenn pou mouye jaden an a tan, sa ki kapab fè ke jaden an li menm li ap evolye trè mal. E m panse ke lè gen anpil demann pou dlo a, petèt sa ka kreye kèlke litij tou o nivo abitan yo, m panse ke gen ti pwoblèm ki kapab koze e tou sa. Bon, ou fin pale m de kesyon dlo, ou pale m de mendèv la, kòman sa ye, men byen avan, se chari n itilize. Kòman sa ye donk pou chari? Anvan, paske nou prale nan domèn chari a. Chari a nou konnen gen yon premye pase, gen yon dezyèm ki fèt avan repikaj la. Men men avan te genyen, ou te prepare, Fè dezèbaj? Wi, dezèbaj. Anfèt, nou kapab fè dezèbaj avèk manchèt, sa ka rive tou selon jaden ki te gen nan tè a, nou fè l alamen, oudimwens nou kapab kite zèb yo konsa epi chari a kapab fè operasyon an. Ok. Yon chari ap bezwen anviwon 500 goud pa sèzyèm pou yon sèl pase. E si w ap fè 2 pase, w ap ba li 1000 goud. E si lefò w ap fè 3 pase, w ap ba li 300 dola. Enben, se mye ke pa bò lakay mwen. Ya. Moun k ap travay avèk fòs miskilè yo, k ap travay avèk wou, pikwa, se pi chè. Paske ou konn pran 5, 6 moun, ou wè moun yo, se pa anyen yo rive fè paske yo pa travay vre, men se chari a. Kwake se yon sistèm chari, se bagay epòk medyeval, sa se bagay mwayennaj, se arkayik, se bagay mond lan, bagay sa yo depase. Dayè, kote moun yo, gen kote moun yo, yo pwoteje sa ki. M kapab di sistèm yo itilize pou laboure sòl la. Donk se yon sistèm ki trè trè arkayik paske se machin. Pa egzanp, sa fè lontan te gen revolisyon endistriyèl, se machin ki ap travay tè yo, men nou, nan plèn nan gen kote, pa egzanp, nou konnen yon kote kòm Ò, yo itilize machin, kote ke sitou, m panse ke se lè, petèt se Ò ki ba moun yo pwodui, yo ba yo pwodui a semans lan, petèt gen de kondisyon ki etabli pou yo kapab yo menm, machin Ò al laboure sòl la pou moun yo, epi pou pèmèt ke plantasyon yo e semans yo, m kapab di yo mete yo nan tè de fason pli rapid. Men an jeneral, nan plèn nan, se sistèm chari a, se sistèm de bèf la, epi nou konnen l ki ankò an vigè. Donk sa se depase le tan, se dezyè, se demode, men ankò nou la. Donk se yon obstak a developman. Se yon gran obstak a developman, men ankò nou ladan. Donk m panse ke gen yon revolisyon ki pou fèt nan domèn agrikilti la. Gen yon revolisyon, gen yon chanjman. Sistèm sa yo, yo twò akayik, yo twò akayik, nou kapab konprann sa. Donk se kon yon bèf fè l ap travay konsa, donk gen kote m konnen animo yo, yo gen dwa yo, èske w konprann, yo pa kapab use yo nenpòt ki fason. Dènyèman m t ap pale timoun yo, gen peyi pou tiye rat, se leta pou mete okouran pou fè deratizasyon. Ou pa ka neglije rete lakay ou pou w mete pwazon pou rat. Paske rat la, nan anviwònman, l pa vini pa aza. Li gen yon travay byen espesifik l ap fè nan anviwònman an. Paske si rat la pa prezan, pa egzanp, gen yon seri de lòt predatè k ap anvayi, paske nou konnen gen rapò de fòs nan nati la, tout sa k kreye, nòmalman, yo gen yon rezon byen detèmine. Donk, se sa. Donk la, n ap vizite nan Mèsan, se yon jaden zonyon, yon jaden zonyon qu'on est en train de visiter. Donk, se la. Donk, je suis en visite pour encourager le travail d'un confrère, d'un cousin. Il répond au nom de Wissam Aristide. Donc, lui, il se verse à fond dans le domaine de l'agriculture. Jeune, il est vrai, mais il essaie de développer le pays. Donc, il crée, déjà, tu as un entrepreneur. Il y a des gens qui sont là pour travailler donc, dans tes jardins. Donc là, déjà, tu contribues au développement de ce pays. Donk, se de moun ke nou bezwen, donk, nan peyi a. Donk, n ap vizite, se yon jaden zonyon nan plèn nan. Donk, apre, nou konnen ke jaden pa ka fèt isi nan plèn nan. Pa egzanp, si w ap ba yon jaden sa ki rele angrè, ire e ot, fòk gen dlo. Sinon, ou voye angrè nan yon jaden, pa gen dlo, l ap brile l. Donk, kòman sa ye an tèm angrè a, pri a sou mache a? Èske l fasil? Èske pri a egzòbitan? Kòman sa ye an tèm de pwodui? Anfèt, angrè a li aksesib, men pri a li egzòbitan. Pa egzanp, jaden sa yo yo trè gouman. Se yon seri de jaden ki renmen fètilizasyon anpil. La nou deja sou 2 fètilizasyon. E nou rete yon twazyèm pou nou fè. Lè w pale de fètilizasyon, ou nan gwo mo avèk nou, nou bezwen yon langaj ki pi senp. Lè w, m konprann wi men menm langaj fètilizasyon an, paske m gen, nou gen anpil moun ki pral gade nou, fò n ale yon ti pe pi senp. Byen, mèsi. Anfèt, jaden sa yo menm, yo renmen lè ke ou plede ba yo angrè paske yo pa vin fè anpil tan nan tè. Ti tan yo vin fè a, yo bezwen yon kantite angrè ki omwen reponn a bezwen yo pou yo kapab ba w sa w bezwen an, oudimwens sa w t atann nan. La nou menm nou deja sou 2 dòz angrè, nou gentan bay angrè 2 fwa la. Nou bay 2 sak angrè. 2 sak angrè, konbyen sak angrè a koute? Yon sak angrè gen plizyè varyete, oudimwens gen plizyè sak. Sak 100 liv la, li. Konbyen mamit li ka genyen 100 liv la? Anviwon 18 mamit? 18 mamit. Sa ka rive ke li gen 17 oubyen 19. Ok, ok. Konbyen li koute? Deja yon sak koute 1400. 1400 dola. 1450 dola. Donk la se nan plenn nan, bon, genyen sa ki rele boutik agrikòl. Ya. Wi, gen boutik agrikòl nan plenn nan ou kapab achte l. Aprè angrè ki lòt pwodui? Paske fò asperje e ou itilize pa egzanp pou ensektisid yo, pou pafwa gen de maladi ki atake e pwawo a, ki atake zonyon an, fòk ou aspèje l. Kòman sa ye? Anfèt, ane a pa t gen twòp ensèk ki te atake l, paske ensèk la li menm li ap tann yon epòk ki cho pou l devlope. Ok. Paske li pa devlope oudimwens li pa kale nan peryòd ki frèt yo. L ap tann epòk ki cho pou l kapab devlope. Men isi a, li mande pou plante zonyon oudimwens pwawo a byen bonè pou ensèk la pa gen tan an vigè oudimwens pou ensèk la pa gen tan anvayi plenn nan pou l pa vin ba w pwoblèm. E maladi a se ensèk la ankò ki pral ba ou l paske Cheni an, lè l kite lav li sou fèy plant lan, li pral devlope yon seri de maladi ki pral afekte plant lan. Konsa, ou pral itilize anpil ensektisid pou kapab detwi ensèk yo e ki pral tounen ankò nwi plant lan. Wi, li pral tounen nwi plant lan. Men, tant ou itilize pwodui sa yo, pwodui sa yo, se plis li pa bon pou sante lòm nan. Sa w panse? Vwala. Vin fè ke ou bezwen plante jaden an nan yon lè ki apwopriye pou ke w pa itilize twòp ensektisid, twòp pestisid avèk angrè chimik ki pral gen yon efè segondè sou sante moun. Ok. E, prenons le cas, si w prepare konpòs, Ou ta prepare konpòs, pa egzanp, konpòs ki fèt apati de twalèt poul, li trè trè efikas, pouvi ke l byen dekonpoze, li p ap brile plant lan. Si ou ta itilize l, men ou p ap kapab gen ase angrè pou, e m kapab di konpòs sa pou ta bay jaden an. Li gen dwa lan wi, men sa w panse li t ap pi bon pou sòl la? Non sèlman li t ap pi bon pou sòl la, li t ap pi ekonomik tou pou ou menm k ap fè jaden an, men se randman ke nou ap chèche, randman ke ou bezwen ou p ap jwenn li rapid nan konpòs la paske sòl sa yo menm yo gentan degrade avèk angrè mineral la. Kounye a ou ta pral bezwen kite sòl la. Moun yo di tè a, gen anpil peyizan ki di yo p ap plante avèk angrè, angrè a deja sale. Vwala. Li sale e sòl la. Vwala. Paske angrè a li menm li gen yon efè segondè ke li fè sou sòl la. Li detwi mikwobaktè nou yo ki pral pèmèt ki pral pèmèt ke de matyè òganik kapab miltile pou transfòme an angrè ki pral itil plant lan pa la swit. Kounye a, pou nou ta kapab itilize angrè òganik, li pral mande pou ke nou ta kapab kite sòl sa yo ki deja itilize angrè mineral la deja ozachè pandan dèzane e aprè nou kapab itilize angrè òganik e ki pral ban nou yon rezilta ki trè efikas. E nan domèn syantifik nou ye, konbyen tan ane repo te kapab ba w yon sòl konsa? M kapab di, si moun yo di li sale, desaline, e. Desalinizasyon? Wi, konbyen tan minimòm, konbyen ane ou bezwen o minimòm pou ta mete l o repo avan w kapab, te kapab itilize angrè e òganik? Anfèt, premye bagay ou bezwen, ou bezwen miltiplikasyon de mikrobaktè. Ok? N'oubliez pas, il y a des microbactères et des macrobactères. Wi. Mikrobaktè la, se Des petits organismes. Des petits organismes. Makwo a, se gran òganis. Gran òganis. Ok. Chak gen wòl yo. Ok. N'oubliez pas, le rôle des microbactères, c'est de transformer le nitrite en nitrate. NO2, qui est un poison pour la plante, en NO3. La ou nan chimi avè m la, wi. Fè yon ti rapèl pou mwen. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. E nan domèn syantifik nou ye. Très bien. Le rôle des microbactères, c'est de transformer le nitrite en nitrate. NO2 en NO3. NO2, Nitrit, nitrat. NO2. Pour le sol, avantage, inconvénient. Nitrite. Le nitrite est présent dans le sol, mais la plante va pouvoir l'absorber et ça va avoir des conséquences néfastes sur la plante. Ok, ok. Mais lorsque il y a les microbactères qui vont activer le nitrite NO2 en NO3, qui est un produit fini pour la Jaden Wilsam Aristide, ki se yon pwofesè, ki se kouzen m, yon kolaboratè. Nou la, nou nan plenn nan, nan premyè seksyon, nan katye Mèsan, kote n ap vizite yon jaden pwawo. Bon, ankò felisitasyon, sa fè katriyèm felisitasyon, paske yon jèn ki pran angajman pou l antre nan lagrikilti, nan agrikilti, donk se de jèn ki reprezante, donk, de gran espwa pour l'avenir de ce petit grand pays. Paske pou montre nou, tout n'est pas fini dans ce pays, il y a des jeunes qui pensent, des jeunes et qui sont prêts à mettre la main à la pâte pour changer Haïti, pour changer Haïti, pour créer des richesses. Donc c'est ça, pour créer des richesses, pour avoir ce qu'on appelle une autonomie économique, pour ne pas avoir surtout l'idée de laisser le pays. Surtout ces derniers temps, le pays normalement qui attire, qui attire, qui attire encore plus de monde, c'est les États-Unis d'Amérique. Et voilà maintenant, avec la gouvernance de Trump, donc lui qui déteste les immigrants, donc il met ce qu'on appelle une barrière. Il empêche maintenant aux immigrants, surtout haïtiens et d'autres pays, de fouler le sol américain. Donc on a pour devoir, ici comme Haïtiens, de développer notre pays, de créer des richesses, hein, dans notre pays pour vivre ici en terre haïtienne. Donc c'est ça, on peut voir, on ne va pas entrer fond dans les gens qui viennent laisser le pays il y a une année, quelques mois. Donc le problème rencontré par ces gens, mais cependant, on est là en Haïti. Normalement, nous devons créer des moyens pour créer des richesses et des moyens pour vivre. Et voilà un exemple vivant, hein, un exemple, c'est bien Wilson. Il se donne corps et âme dans l'agriculture pour pouvoir créer des richesses. Et avec lui, on est en train de causer. N ap fè ti pale nou, donk sou kesyon jaden. Bon, kòmanse pa pepinyè. Donk ou fè pepinyè jiska rekòt la, konbyen mwa sa pran pou rekòlte, pou rive mete zonyon nan bokit, pou tonbe nan vann bokit zonyon, jiska mete zonyon nan sak pou vann. De mete l nan pepinyè pou repikaj epi rekòlt la. Konbyen sa pran? Konbyen tan sa pran? Anfèt, pou mete sou planch, semans la pral pase anviwon 45 jou. Aprè 45 jou, li deja prè pou li repike. 45 jou, ou di m pou mete sou planch. Ki akonpanyman ou ba li pandan 45 jou sa? Aprè ou fin simen grenn yo, ki avan, ki pri? E pou 2 sèzyèm sa, konbyen sachè oubyen konbyen liv zonyon ke w achte? Anfèt, pou nou te fè 2 sèzyèm sa, nou te bezwen anviwon 2 liv. 2 liv. Paske, pa bliye nan pepinyè la, plant lan li ankò bebe, gen de kondisyon ke li p ap aksepte, konsa li p ap kapab reziste. Pral gen pèt nan kesyon pepinyè la, aprè pepinyè la nou pral gen pousantaj de reyisit la ki pral di nou ki valè tè ke nou ap plante. Men nou konnen selon peryòd ke w seme a, yon sèzyèm tè ap bezwen yon liv zonyon pou ke li plante. Yon liv zonyon. Konsa nou menm nou gen 2 sèzyèm, nou mete 2 liv. Ok. Si w reyisi l a 80 pousan, 90 pousan, 2 liv la ap pike, l ap gen rès ki rete. Men si w pa reyisi l a 80 pousan, ou reyisi l a 60 pousan, 70 pousan, l ap kapab pike 2 sèzyèm. Ok. E kòman sa ye? Kòman sa te ye pou ou an tèm de jèminasyon? Kòman sa te ye? Jèminasyon, sa te ok, men te vin gen lapui pa la swit ki t ap nwi nou, ki te bay ren mòl e nou te pèdi anpil nan pepinyè la. Men, kanmenm, li rive pike omwen yon sèzyèm twa ka. Sèzyèm twa ka. Paske te gen anpil lapui, sa vle di te vin gen ren mòl. E aprè akonpanyman, nòmalman, lè li nan sou planch lan, ou voye angrè ladan tou pou developman l. Wi, jeneralman, pou eksite devlopman plant sa a oubyen plantil sa a ki sou planch lan, ou kapab bezwen ba li yon ti angrè, men ki pa twòp. Jis pou akonpanye l paske li bezwen sa. Ok. Ou bezwen ba l yon ti akonpanyman, yon ti angrè pou eksite l develope. Paske ou pale m se rekòt se bagay rapid li ye. Donk, an tèm de mwa, kantite de mwa, de lè ou te mete l sou planch a rekòt la, konbyen mwa sa pran? 5 mwa edmi. 5 mwa edmi. Donk, 5 mwa edmi. Donk, konbyen ou te di m sachè e zonyon an koute? Anviwon 7000 goud. 7000 goud. Pou yon sachè. 7000 goud. 14000 goud. 14000 goud pou de. 14000 goud. Ok, 14000 goud. Ok, ou la ou nan yon sèzyèm, yon sèzyèm twa ka. Yon sèzyèm twa ka, si n ap gade l, men ni, kòman sa ye, yon sèzyèm twa ka an zonyon. E, so, tout envestisman yon moun fè, li vize benefis. Èske ou wè kòman ou fè previzyon pèt oubyen w ap fè benefis nan lè w rive rekòlte zonyon an? Paske se yon risk, hein? Qui ne risque rien n'a rien, lè w fè yon envestisman gen risk ladan. Paske gen kondisyon meteyolojik, genyen, kòm ou te pale m, depi nan lè l te nan pepinyè ou pèdi avèk ren mòl, lè l vin pran twòp lapui, moun yo konn di li brile. Men kòman w wè sa ye? Kòman w wè avni e envestisman w lan nan zonyon sa? Bon, jeneralman, ou konnen ke nou sou kont lanati. Nou pa ko kapab pale de reyisit, men jiska prezan, nou pa ko twò mal. Èske gen, il y a de l'espoir? Bon, vrèman, il y a de l'espoir. Ok, il y a de l'espoir. E an jeneral, èske ou pral jere yon epòk, paske la, jeneralman, moun yo plante zonyon, se pou semèn sent lan. Anpil moun pral vann zonyon. Men, lè gen anpil pwodui a, anpil zonyon nan plenn nan, sa pral pèmèt pri a chite, pral gen yon bès de pri. Èske ou menm, ou pral gen yon teknik pou w kapab konsève l e pou w vann li lè yon moman kote ke li vin enpe rar? Èske se sa ou pral fè? Ou pral fè yon stokaj? Ki teknik ou pral itilize pou w kapab byen pwoteje l pou li pa pouri e ot? Ki sa w konte fè? Èske se vann li, rekòlte l, vann li sur le champ, kèlkeswa pri ke bokit la li koute sou mache a nan plenn nan, oubyen stoke l pou vann li dans l'avenir? Très bien. Il y a ce qu'on appelle sur le marché l'offre et la demande. Tan ke pwodui a li anpil sou mache a, yo ofri pwodui a plis, tan ke pri l bese. Kounye a, ou menm selon envestisman ke ou te gentan fè nan jaden an, ou gen dwa pa vle vann pou pri a, men èske se yon pwodui ki ka konsève? Se sa k fè mwen menm mwen chwazi zonyon paske zonyon li menm li gen yon pouvwa de konsèvasyon ki trè, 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 trè fò. Ah, ok. Donk, pouvi ke lè l pare, kouzen, pa gen anpil lapli. Si l pare gen anpil lapli. Wi, men anpil lapli a, li bezwen sèlman pran l nan tè a pou pèdi l. Si l pa pran l nan tè a, li pa yon pwoblèm. Ah, ok, ok. Wi, se sa m di, wi. Wi, si l pran l nan tè a, anpil lapli, petèt ou kapab pèdi, donk ladan. Donk ankò, se nan plèn nan ke nou ye, se Kanperen, Kanperen, Kanperen. M avèk yon agrikiltè, men se yon edikatè ki reponn o non de Wilsam Aristide. Donk, se kouzen mwen, se kolaboratè, konfrè. Donk, m te vin vizite l nan plèn nan, etan done ke m nan kreyasyon de kontni, m te vin fè yon ti koze avèk li. Pou n montre nou ke pou Ayiti, tout n'est pas fini, il y a encore de l'espoir avec les jeunes qui représentent l'avenir de ce pays. L'avenir de ce pays, lui, sans complexe, il se verse, il investit son argent dans l'agriculture. Donc, c'est à encourager. Regardez normalement son jardin d'oignons, dakò, zonyon. Donk, c'est très, très bien. Donk la, nou la sou twazyèm sarklaj, twazyèm sarklaj ke nou ye. Donk, m panse ke kouzen, ou rive fè yon kalkil, ekri tout depans yo, epi e pou kapab kontwole, donk, envestisman, èske e premye eksperyans nan zonyon an, l ap bon, apati de depans ke ou fè, e, bon, pou e fèm nan, pou afèmaj la, sa se pa, se pou 3 zan, sa se pa, e pa nan premye jaden ke ou fè a, ou pral e espere tou antre depans ou te fè sou, pou kesyon fèm nan. E, bon, rele l, bay a fèm, donk, mesye jiris yo, mesye ki nan dwa yo. Donk, epi, kesyon acha semans lan, e tout lòt bagay, fòk m panse ke, bon, m konnen w se yon jeni ou ye, ou entèlijan, donk kalkil yo kapab fèt pou kapab wè. Donk, m te fè envestisman, e, men se premye eksperyans mwen nan zonyon, sa te mache, donk an tèm de depans, men sa ki antre, m fè benefis, epi m pral envesti plis. Kounye a m vin la, m vini, m pral wè, ou pral wè ou la ou sou 5 e 10 sèzyèm de tè an zonyon, an bètrav, e kalalou, pwawo. Donk se sa ke nou espere dans l'avenir. Donk premye eksperyans sa, ann rete optimis ki pral yon reyisit pou ou, li pral stimile w pou ale, pou avanse plis, pou envesti plis nan domèn agrikilti la nan Mèsan. Donk kòman sa ye? Ti kalkil yo rive fèt? Bon, nou pako kapab mete yon kalkil egzak paske nou ankò nan envestisman. M panse ke nou rete yon dènye fètilizasyon pou ke nou fè. M panse apre fètilizasyon sa, nou kapab gen yon kalkil ki plizoumwen verifye pou kesyon envestisman. Men la, nou pako kapab bay yon kalkil egzak de kantite kòb ke nou envesti nan jaden an. Bon, nan faz jaden sa ye la, konbyen tan, konbyen mwa, konbyen jou li manke ki rete la pou ou kapab rekòlte l? Anfèt, nou bezwen yon mwa e kèlke jou. Yon mwa e kèlke jou. Ya, tou depann de tanperati la e evolisyon jaden. Ok. Donk, lè w e fèy la, zonyon an, a ki fen yo itilize l? Bon, jeneralman, tanke zonyon sa li menm l ap devlope, li pral pèdi fèy. An, lè l rive, pral rive nan faz matirite l, li pral pèdi fèy. Donk, li p ap rete konsa avèk fèy la. Trè byen. Paske fèy la li menm, se li menm ki pou nouri l. Egzakteman. Donk, non sèlman fèy la, rasin nan. Trè byen. Wi. Wi. Fèy la, ki wòl, ki sa l pote nan zonyon an? An tèm, ki sa l absòbe ki bon pou zonyon an, pou devlopman l? Et, en fait, les feuilles de la plante représentent la cuisine même de la plante. C'est-à-dire, c'est là que la plante va pouvoir préparer sa nourriture. Ok, ok. Les feuilles et les racines représentent en fait la cuisine, c'est-à-dire le lieu où l'on prépare la nourriture pour la plante. Ok. Il y a les éléments chimiques qui sont dans le sol. C'est à travers la racine que la plante va pouvoir les absorber. Ok, ok. Et il y a aussi l'azote qui est dans l'air et d'autres éléments chimiques que la plante va pouvoir absorber à partir de ses feuilles. À partir de ses feuilles. D'accord, c'est très, très bien. Et il n'y a pas de photosynthèse. Vous connaissez ce que la photosynthèse représente pour une plante. Pas de plante, pas de vie sans photosynthèse. C'est-à-dire, c'est à travers les feuilles que la plante va pouvoir réaliser ce qu'on appelle la photosynthèse. M te etidye fotosentèz la vre wi. Èske m raple m sa k fotosentèz la? En fait, la photosynthèse, c'est l'action par laquelle ou à travers laquelle la plante capte les rayons du soleil et fabrique sa nourriture. Sa nourriture. C'est la raison pour laquelle on dit que la plante. Paske se yon eleman de baz. Élément de base. Le soleil. Le soleil. Très, très important. Yeah, yeah. Non seulement les plantes ont besoin de l'eau, la pluie, de l'eau, mais aussi du soleil. Yeah. Soleil pour la croissance, pour le développement des plantes. Des plantes. Oui, oui. Pas de vie, pas de plante sans photosynthèse. Sans photosynthèse. Ok. Donk se trè trè byen. Donk se la nou talè konsa la nou pral mete yon tèm a kozri a, kote ke jodi aprèmidi a ki se vandredi 21 mas e ke m te mennen m nan premyè seksyon kote ke mwen vin vizite la yon jaden ki se yon jaden e zonyon. Donk pwopriyetè la se yon pou yon ansenyan ki rele nòmalman Wilsam Aristide, donk se li menm ki envesti lajan l, ki envesti lajan l. E sa se pou ou tou? Ok. Men tabak la pa pou ou? Ok. Donk se konsa ki envesti lajan l nan kesyon nou kapab di agrikilti. Donk nou kapab wè la, sa se yon jaden tabak ki akote nou la, sa se yon jaden tabak. Donk sa se mayi. E mayi a? Ah, ok, ok. Donk se konsa, nòmalman, sa ye. Nou te vin fè yon ti vizit. Sa se yon jaden tabak ke w ap gade la. Sa se pwawo a ki deja e trè trè bèl, ki deja nòmalman sakle. Donk se trè trè byen, se a ankouraje dè jèn ki antre nan domèn agrikilti la. Donk se byen. E pati sa bèl anpil. Hein? Donk la sèlman la ou bezwen dlo. Wi, men nou pa kapab rantre dlo ladann paske li nan faz saklaj. Ah, ok. Sinon zèb yo p ap mouri, fò kite zèb yo mouri avan. Avan pou w ba l dlo. Ok, ok, ok. Ok. E si w ba l twòp dlo, ki sa k ap genyen? Li pa nan faz. Ah, ok. Gon kantite dlo. Men nou pa t pale de dlo a. Ou abite nan Jon. Kòman w òganize w pou w wouze l? Ou gen bon zanmi? Sa se yon peripesi. Wi, se sa. M mande kòman w òganize w. Paske pou w mouye la, ou bezwen pase tout yon jounen ap al chèche dlo epi fè dlo rantre nan chak siyon ke w wè la. Ok. Sa pran anpil tan. Men kiyès ki fè sa, ou menm? Anfèt, non, mwen pa pou kò m, mwen gen konfrè m yo ki avè m, ki toujou ap ban m èd. Ah, ok, ok. Kolaborasyon. Ok, ok, ok. Ou gen de bon zanmi avè w? Sa e kolòn. Ah wi, se kolòn. Ok, se trè trè byen. Mesye, felisitasyon, se byen. Ou konprann, se byen. Zanmi m yo, kilè nou ap mennen m nan jaden pa nou? Lòt semèn. Nou nan zonyon an tou? Ya, misye se yon gran abitan zonyon. Ah, m konn sa, m renmen sa. Se mesye bò lakay mwen yo ki se bwòdè, men nèg nan plèn. Se mesye yo ki travay pou met lajan nan pòch yo. Pou yo kapab kreye richès, gen yon otonomi ekonomik. Yo pa depan de paran pou achte bèl tenis met nan pye yo, achte gwo mak telefòn pou yo. Donk se mesye yo, yo menm, yo gen jaden yo, e yo, lè sa yo gen lajan nan pòch yo pou yo kapab depanse. Donk se konsa nòmalman sa ye. Donk se yon bèl jaden zonyon, mesye! Waw! Yon bèl jaden zonyon, sa se jaden e pwofesè Wilsam Aristide. Donk se byen, la gen kalalou tou. Donk se la nou t ap fè ti vizit, ti kozri. Donk m envite nou a gade videyo a. Donk se trè trè enpòtan, se vrèman enteresan. Donk, e Wissam, m felisite w, m di w ankò, swete w felisitasyon, e m te kontan fè yon ti koze avèk ou. Donk, petèt lè zonyon an pral rive nan faz rekòt la, n ap fè yon ti pale ankò. Wi, m panse, Mèt Pierre, ti koze sa a, li pa ko fini non. Li kòmanse. Li kòmanse. Paske deja, nou pa ko nan faz rekòlt e m rete kwè ke lè nou ap rekòlte ankò, n ap gen yon pou yon lòt kozri. Ok, yon lòt kozri, epi gen lòt gran pwojè k ap vini tou. Ya. Gen lòt gran pwojè k ap vini nan domèn agrikilti la, nan domèn elvaj la. Donk, se trè trè byen, m ankouraje w. Donk, jèn yo, si yon moun zonyon ta pare, yon moun ta bezwen nimewo w, li ta bezwen achte zonyon, ki nimewo w te kapab kite? Li kapab kontakte m sou 48 41 04 12, WhatsApp, apèl mobil. Ok, reprann nimewo an pou mwen. 48 41 04 12, 48 41.